Ok, c'est des quoi? Nike. Guys, fè se bon. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, guys. Jodi a la, m vini avèk yon videyo kòman w kapab kreye yon kont monetize san w pa bezwen sa ki rele VPN, VPN de localisation, guys. San w pa bezwen VPN. Tout dabò, m antre nan barre de recherche la, guys, e m pral fè dekoneksyon, m pral dekonekte kont TikTok mwen an, guys. Wout la se pa se bra. Mwen pral nan enskripsyon. Mwen retire sa. Mwen pral nan enskripsyon, guys. Enskripsyon, men ni, guys, men ni, enskripsyon. So, mwen rantre ladan. E w ap wè bagay sa make an kouran de kisa bagay sa, w ap wè yon pati ki make République Dominicaine. Piske ou konnen République Dominicaine mwen ye, mwen pral chanje destinasyon an, guys. Byen gade m, guys. Mwen pral chanje destinasyon an san w pa bezwen VPN. Ok, m antre ladan, guys. E wè la, ou wè tout peyi yo. Nou pral chache peyi ki elijib yo, guys. Peyi ki elijib avèk monetizasyon, guys. Egzanp, m pral tape France. M pral tape France, F A C, ki se peyi ki elijib avèk vèsyon beta monetizasyon, guys. Ok, guys. Mwen fin chwazi l, wè la l tou parèt, guys. Epi, mwen pral kreye yon kont email, fò w gen yon kont email nouvo. Piske mwen menm, mwen pa bezwen kreye kont email, tou sa, m gen 2 kont email sou kont mwen deja, so, guys. E mwen pral montre nou kòman w kapab kreye yon kont email. La, nou pral fè kreye yon cuenta. Ou rantre nan kont email la deja, n ap fè kreye yon cuenta, men konnen bagay mwen se an espanyòl li ye. N ap kreye yon kont, egzanp. M pral ba nou yon egzanp ki trè senp. M ap mete sinyati m. So, sinyati a, sa e sinyati, guys, sinyati. Ok, guys. Ok, guys, n ap fè suivant. Ki se siguiente. La, n ap mete dat, tout sa yo, guys. N ap mete dat, e mwa, epi, e n ap mete ane. M ap chwazi nenpòt mwa. Ok. N ap chwazi yon ane, guys. N ap chwazi yon ane, nenpòt ane, m jis mete ane sa, guys. Ok, si se mal ou ye oubyen femèl. So, guys, ou pral chwazi yon sèks. Yon sèks, yon sèks, si se mal oubyen femèl. So, guys, menm si se yon mal mwen k ap pale, guys, ok. Fè suivant, guys. Apre sa, n ap fè siguiente, ki siyifi avanse. Wè la, ou ka chwazi tip de mail ke ou kapab raple, ke ou kapab raple pou konekte. Pa neglije mete yon pous abòne, guys. Si w renmen travay la, se yon ti jèn menm jan avè nou k ap fè efò, guys. Pa neglije, guys. Ya, n ap byen gade kont yo. Nou ka chwazi nenpòt kont ke ou kapab pran. Ou konprann, guys? Piske ou konnen, guys, mwen p ap kontinye. Mwen pa bezwen kreye lòt kont. So, guys, n ap fè kontinye.